l kale l ap gade w, poukisa? Paske w gon cheve nan tèt ou, yo di k se peche, paske w gon pantalon sou ou, yo di w k se peche, men w fèmen de je w. Ou blayi kè w bay Bondye, ou di Bondye m pa bon, Bondye m pouri, Bondye m santi, Bondye menm mwen menm m pa ka pran sant tèt mwen. Men m pwoche devan w paske m konnen w gen dezenfektan, ou ka dezenfekte m. Bondye m pa bon, Bondye m pouri, Bondye m pa bon. Epi podyab, lòt la pa konnen, se di w ap di Bondye eta w ye. Se lavi w ap rale met devan Bondye, de je l kale, l ap gade w, l ap kritike w menm pandansetan Bondye gon wout li pral fè avè w. Bondye gen wout li pral fè avè w podyab lòt yo menm y ap kritike. Toujou lage lavi w bay Bondye. Toujou di Bondye w pa bon. Paske l di si yon moun rekonèt peche l yo l prè li jis pou l padone l. Gen moun, yo tèlman nan levanjil lontan, yo panse, Hey! Bondye konn zanmi moun? Te kwè se tout tan w sou jenou w ap priye, w ap jene Bondye zanmi w. Paske w gen dizan nan levanjil, Bondye te ba w yon ti gras, ou konprann ou fin rive. Se toutotan w ap priye, ou zanmi Bondye. Il sifi ke ou pa priye, ou bliye kominyon w ak Bondye, ou zanmi l? Paske w gen dizan anndan legliz podyab, mwen menm m fèk parèt, w ap kritike m, m ap chèche Bondye. Ou mèt kontinye kritike m. Ou mèt kontinye kritike m tande, mwen m ap chèche Bondye paske m konn poukisa m nan levanjil. M konn poukisa m nan levanjil. E pawòl nan bouch mwen. Lè m pwononse l sou lavi yon moun, li dwe fèt. Gen maladi k pa ka jwenn plas anndan m, paske kò m se tanp Sentespri. Kot Bondye abi, kot Sentespri abite, pa dwe malad. Gen maladi k pa dwe anndan, ki pa dwe abite anndan m. M ap vini! M gen pawòl pou m pale avè nou. M ap vini. Mezanmi, envite zanmi w abòne avè chanèl la pou mwen silvouplè. M konnen nou renmen m. Mwen gen bagay espesyal m ap prepare pou m lage sou chanèl la pou ou wi. M gen bagay espesyal m prepare sou chanèl la pou ou, komedi, ok. E m ap panse fòteman pou m lage e bagay sou chanèl la pou ou, men envite zanmi. M pral gen 2 mwa chanèl la la, m poko gen 2000 moun. Mezanmi, m tèlman sezi bagay sa. M pral gen 2 mwa m pa gen 2000 moun non. Kot fanatik yo? Kote yo fè? Fanatik Michou yo. Fanatik sè Edouarine yo. Kote nou? Hey bon, m sezi. De tout fason, konnen ke m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. E m pap manke depi m ap di Bondye 2 mo pou m leve nou devan li. M pa konnen ki kote w ye, ki kote w ap gade m. Kite m di w Jezi renmen w, li vle chanje lavi w. M pa di Bondye vle chanje kò w non. M di Bondye vle chanje lavi w, li vle chanje kè w. E gen anpil moun ki anndan levanjil, si se kè yo te lage bay Bondye, peyi Dayiti pa t ap jan l ye jodi a. Si se kè yo te lage bay Bondye, gen anpil chanjman ki t ap fèt. Pa sèlman nan peyi a, men nan mond lan. Bondye beni nou, Bondye gade nou. Toujou di Bondye sa, kèlkeswa sa k ta rive pou peye pri a, tout dezi w se pou atenn gras la nan li. Bondye avè nou, m te kontan avè nou, m pase yon bon ti tan, prèske inèdtan wi, 47 minit. M te vrèman kontan avè nou, Bondye beni w, Bondye gade w. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Kite kòmantè yo, ok, m ap reponn kòmantè yo an videyo lè m fè live. E pataje live yo avèk lòt moun, toujou envite zanmi w abòne avèk chanèl la. Mwen renmen w anpil, Bondye beni w, pase yon bon weekend. Demen si Dye ve, se dimanch. Ou mèt pa gen jup, se yon bout pantalon w gen, mete l sou w al legliz. Paske gen yon grenn pawòl predikatè a, pastè a, evanjelis la ka lage, ki ka touche kè w, ki ka fè w konprann chimen levanjil yon lòt jan. Pa gade sou rad ou. Ou wè mwen menm? Gen bagay mwen menm m pa chwazi fè. Volontèman, ok, m pa chwazi fè yo. Men si e te pou rad sou po m, pa gen moun pa t ap, moun pa t ap ka fè m pa antre nan levanjil paske mwen menm m gentan konnen. Quand il s'agit de grenn pawòl m bezwen tande a. Te mèt se yon bout pantalon m t ap foure sou mwen pou m al tande l, m t ap al tande l. Koze gade w si w ap gade sou bout pantalon mwen menm se Bondye m bezwen konsilte, ou mèt gade sou bout pantalon mwen m ap konsilte Bondye. M kontan avè nou wi, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. E nou ban m anvi, nou ban m gou pou m pataje avè nou. Bondye beni nou, Bondye gade nou. Demen si Dye ve, kèlkeswa sa w genyen, si se yon chemizèt, si se yon ti mayo, m pa konnen, si se yon bout pantalon, si se yon bout jip, si se yon kolan, foure l sou ou demen si Dye ve, antre nan yon legliz, w ap jwenn yon grenn pawòl. M si. E m ap priye Bondye an gras, kèlkeswa moun demen si Dye ve, ki ta, ki te anba live sa, ki t ap gade l, ki antre anndan legliz, se pou Bondye ba w yon grenn pawòl pou fè chimen an. Bondye avè w. Bye bye. Je vous aime. Mwa.